Dina Caris, Dina Caris. N ap mande aktris yo avanse pou nou, silvouplè. Dina Caris. Èske nou la? Dina Caris. Ou mèt vini, ou mèt vini. Stéphanie, ou mèt vini. Yeah. E jodi a, gen anpil moun, ou mèt vin nan mitan, vin nan mitan, vin nan mitan. Jodi a, gen anpil moun ki fè deplasman, ki vin sipòte nou, paske nòmalman nou gen yon bon travay ke nou fè, ki se jisteman Desizyon Fatal. Jodi a se 21 jiyè, nou fè moun yo deplase, 2024. Kisa nou espere, kisa nou kite pou moun yo, kisa an tèm de satisfaksyon nou swete ke moun yo, lè yo sòti la, retounen back, ke tout moun pral souri, kisa nou kite pou yo nan movie an ki se Desizyon Fatal? Pou m kòmanse, wi, Lex, ki se direktè a, li ale lekòl pou sa. Sa vle di li konnen kisa l ap fè. E nou fè anpil travay, nou fè anpil rechèch. Nou pran de klas pou acting. And then, m panse ke y ap satisfè. Nou travay di, e travay di ke nou travay di la, se si ke an retou, fanatik yo, piblik la ki fè deplasman, y ap satisfè. Yes. Mèsi, mèsi. 1 an nou pran pou nou choute movie sa. Yes. Ok. Mèsi. E nou wè Karis poko janm fin fè foto. Karis renmen fè foto. Kisa ou kapab di fanatik yo? Èske ki lit ki gen antre ou menm ki se Dina avèk Karis nan movie sa? Paske mwen n ap goumen. Sa k genyen konsa? Men si l di w, w ap gate bagay la nan men l. Oh, men se jounalis, men se li k konnen. Oh, non monchè. Nou se de sè. Wè. Men. Bay do a, bay do a, bay do a. Oh, wow. Oh, ok. Sa vle di ke, si m byen konprann, tatou sa fèk fèt? Non. Li fèt lontan. Wè, nou se de sè, epi? Nou ap goumen pou yon pakèt bagay. Pou yon pakèt rezon, se kòmsi family affair. Ok. Between mwen menm ansanm avèk sè m ki se Karis nan fim nan. Men, An vrè de vrè, nou se de sè. De sè. Best friend. Best friend k ap goumen pou jisteman enterè pèsonèl. Non, m ap pale de an reyalite, nan reyalite a nou se vrèman de sè. Best friend. Ok? Nan fim nan nou pral wè de sè ki an rivalite. Yeah. Yep. Yeah. E kisa ou swete di moun yo ki pral gade e jisteman Desizyon Fatal aswè a la, ke lè yo retounen ki pral gen yon satisfaksyon toutafè enòm? Kisa ou swete di moun yo? M ta renmen moun yo gade Desizyon Fatal pou yo pran leson ki ladan l. Pase nou gen anpil bagay sou imigrasyon, nou gen anpil bagay sou mental health, sante mantal, nou gen anpil bagay sou kilti nou, pwoblèm kiltirèl ke nou genyen, timoun Ayiti ki restavèk, ki gen, k ap goumen pou kont yo pou yo rive kote yo prale a. So, lè nou gade fim nan, m ta renmen nou gade l ansanm avèk zye sa. Ok, mesaj ke fim nan pote a. Ok. So, èske w satisfè de chalè ou wè deja ki gen avan movie an kòmanse? Oh wi. Paske yo pral wè yon lòt bagay. Paske mwen menm k ap fè entèvyou, m tèlman wè moun, m tèlman wè moun yo kontan, mwen wè chalè, m di ok, la deja, s on siksè. Wi, wi, wi. Gen anpil moun ki vini, moun ki vini tout kote, nou remèsye yo. Wi. Nou gen moun ki soti Kanada. Ou ka imajine w moun, gen moun ki kondwi pou 2 zè de tan, m entèvyou anpil moun, 10 zè de tan, 2 zè de tan. Mwen genyen anpil zanmi m tou ki soti Port Sainte Lucie avèk fanatik tou ki vini, ki vin asiste movie an paske yo wè, yo wè, kòman yo rele, spotlight lan, and then yo enterese. Yo wè koulè lan diferan, yo wè acting lan diferan. Pati kòmsi ki te plis enpresyone m se kote nou di Strong. Nan fim nan li pa rele Strong, li rele Prince pou l kriye. Aprè fim nan li pa ka stop kriye. Li pa ka sòti nan karaktè la. So m sur ke moun yo pa ka tann pou yo bagay sa. Yes. Non, yo pa ka tann. Yes. Antoulèka n ap di aktris yo ki te ansanm avèk nou, les deux vedettes de la soirée. So n ap di yo mèsi paske yo aksepte kanpe la pou yo fè nou on ti pa de chalè ki pral gen anndan. Reste branche, nou pral fè wout la ansanm. N ap vini, nou pa ko koupe, n ap vini paske nou prale dirèkteman live, nou pa ko koupe. Nou prale live paske nou pral jisteman pale pou nou kòmanse, lè n ap kòmanse, n ap koupe trè pwochènman. Mèsi.